Yeah. Anbè. Anndan pòs Matisan m ye la, men. Men ni Krisla, gyèt manman w. Anndan pòs Matisan m ap pull up la, men ni. Anndan pòs Matisan. Men ni. E nou bèt la. Met pye w atè, men ni. M tande gen cha. M tande gen 100 cha, 50 cha. Gyèt manman nou. Kot cha yo, kote yo? Nou menm nou toujou di sa. E nou k cha tèt nou, mwen di m chèf. E nou k cha tèt nou. E cha tèt nou nou ye. Nou fè cha yo jan n vle. Yeah. Men li, men li. N ap boule l la, men li, n ap boule l. Gyèt manman nou. E li. Bèlwòs nan mitan lari a la. Nan mitan lari Matisan. Si m kouri pou kalanbè sa ka bèl m ba li. Gyèt manman. A kouri pou chawony sa menm. Ou wè li pa li. Gyèt manman ti bal sa ka fè m pè menm. Gyèt manman kalanbè grapyay. Men timoun izo yo! Yeah! Manti l ap bay, cha jis bò senkyèm, li jis anlè, sa fè pa kouri.